What's up YouTube, nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a nou pral li Jenèz chapit 10. Si w ap gade nou pou la premyè fwa, se yon egzèsis kote ke n ap li tout Bib la, epi n ap wè pwoblèm ki genyen nan chapit yo, nan vèsè yo ansanm. Sa ke n ap eseye fè, se li tout Bib la, epi konpare sa ke yo di nan vèsè yo avèk dekouvèt ki fèt yo, pou nou kapab wè èske sa ke yo di nan Bib la se de bagay ki ka fèt vre, pou nou wè èske Bib la fè pwa pa rapòt a dekouvèt syantifik ki fèt yo. Jenèz chapit 10, li kòmanse konsa: Voici la postérité des fils de Noé, Sem, Cam et Japheth. Il en naquit des fils après le déluge. Les fils de Japheth furent Gomer, Magog, Madaï, Javan, Tubal, Méschec et Tiras. Les fils de Gomer, Ashkenaz, Riphath et Togarma. Les fils de Javan, Élisha, Tarsis, Kittim et Dodanim. C'est par eux qu'ont été peuplées les îles des nations sur leur terre, selon la langue de chacun, selon leur famille, selon leur nation. Yeah, alò sa ke w ka remake la, se ke y ap bay jeneyaloji pitit Noye yo, men ou ka wè se yon pakèt non gason sèlman, paske nan tan an, fanm pa t vrèman enpòtan. Donk yo pa t vrèman konn pale de fanm. Le pli souvan, lè w wè yo site non yon fanm nan yon jeneyaloji, se paske gen yon ideyoloji ke yo vle fè pase, se fanm sa ki te fè moun nan. Pafwa, yo konn site non moun nan. Donk, se raman yo site non yon fi nan jeneyaloji yo. Epi, tankou w ka wè sa, li di ke se moun sa yo ki te peple tè a, selon nasyon yo, selon lang yo. Ou pral wè se nan Jenèz chapit 11, se nan lòt chapit la ke w pral wè ke Bondye pral separe moun yo. Li pral fè chak moun pale plizyè lang, jis pou yo te ka sispann konstwi tou de Babèl la. Alò, m ap mande, èske tankou lè Bondye te fè sa, li te separe moun yo selon fanmi ke yo te soti? Èske se konsa Bondye te separe yo? Paske li pa di sa lè w li nan chapit ke nou pral li a. Li pa di sa. Men la, yo deja di w ke moun yo te separe selon nasyon yo, selon lang, selon fanmi, selon kote yo soti yo, se konsa Bondye te separe yo. Èske se konsa Bondye te separe yo nan Tou de Babèl la? Kòmsi m santi ke istwa ke yo rakonte nan Tou de Babèl la, li ta sipoze avan. Se li nou ta sipoze li nan chapit 10 la la. Men lè ke nou gentan li jeneyaloji sa yo, epi ou di tout tè a te peple selon nasyon yo, selon lang yo, apre sa ou vin met Tou de Babèl la, paske Tou de Babèl la, nan chapit 11 lan, ou pral wè li kòmanse avèk yo di tout tè a te pale yon sèl lang. Vèsè 6, Les fils de Cam furent Cush, Mitsraïm, Puth et Canaan. Les fils de Cush, Saba, Havila, Sabta, Raéma et Sabteca. Les fils de Raéma, Séba et Dedan. Cush engendra aussi Nimrod. C'est lui qui commença à être puissant sur la terre. Il fut un vaillant chasseur devant l'Éternel. C'est pourquoi l'on dit, comme Nimrod, vaillant chasseur devant l'Éternel. Donk, pwobableman, nan tan moun yo t ap viv la, yo te gen pwovèb sa a ki di, comme Nimrod, vaillant chasseur devant l'Éternel. E ke moun ke otè a t ap ekri liv sa yo, ki ta pral li liv yo nan tan an, yo t ap konprann trè byen de kisa otè a t ap pale. Il régna d'abord sur Babel, Érec, Akkad et Calné, au pays de Shinéar. Alò, si w sonje, dènye istwa ke nou pale de la, nou pale de epope de Gilgamesh, ki se yon istwa fiktif. Donk, Erèk sa ou wè yo mete la, se menm mo Ourouk la, ki se vil Ourouk la. Ki nan istwa Gilgamesh la, kote Gilgamesh t ap dirije a. Donk, Erèk sa ou wè la, se site Ourouk, kote Gilgamesh t ap dirije. Li kontinye, li di, De ce pays-là sortit Assur, il bâtit Ninive, Rehoboth-Ir, Kalach et Résen entre Ninive et Kalach. C'est la grande ville. Alò, pandan n ap li jeneyaloji sa a nan Jenèz chapit 10 la, ou pral wè gen lòt pati nan Bib la, tankou pa egzanp, lè w pran Tit 3, vèsè 9, oubyen 1 Timote premye, vèsè 4, ou pral wè kote yo di pou w kapab evite jeneyaloji yo, paske jeneyaloji yo toujou pote a diskisyon. Men poutan, otè ki t ap ekri Jenèz la, sanble misye li menm li te gen yon vrè lanmou pou jeneyaloji yo, paske misye te vrèman renmen sa. Ou santi sa te vrèman enpòtan pou misye, sa te fè pati de ideyoloji misye. Li gen kèk bagay li vle fè pase nan bagay sa. N ap kontinye nan vèsè 13. Mitsrayim engendra les Ludim, les Anamim, les Lehabim, les Naphtuhim. Yon pakèt non dwòl wi. Imajine w rele pitit ou Naphtuhim, Lehabim, les Pathrusim, les Kashluhim, d'où sont sortis les Philistins, et les Caphtorim. Canaan engendra Sidon, son premier-né, et Heth. et les Jébusiens, les Amoréens, les Girgasiens, les Héviens, les Arkiens, les Siniens, les Arvadiens, les Tsémariens, les Amathiens. Ensuite, les familles des Cananéens se dispersèrent. Les limites des Cananéens allaient depuis Sidon du côté de Guérar jusqu'à Gaza, et du côté de Sodome, de Gomorrhe, d'Adma et de Tseboïm jusqu'à Lécha. Ce sont là les fils de Cam, selon leurs familles, selon leur langue, selon leur pays, selon leur nation. Mwen renmen lè yo fè deskripsyon sa a jan yo fè l la. Se konsa ke moun yo te vin divize, se selon lang yo. Il naquit aussi des fils à Sem, père de tous les fils d'Héber, et frère de Japheth l'aîné. Les fils de Sem furent Élam, Assur, Arpachshad, Lud et Aram. Les fils d'Aram, Uts, Hul, Guéther et Masch. Arpachshad engendra Schélach, et Schélach engendra Héber. Il naquit à Héber deux fils. Le nom de l'un était Péleg, parce que de son temps la terre fut partagée. Et le nom de son frère était Joktan. Alò, nan vèsè 24 la, ou wè kote li di se Arpachshad ki te fè Schélach, donk se Arpachshad ki te papa Schélach. Men poutan nan Lik, gen yon jeneyaloji yo bay nan Lik, ou pral wè ke yo di ke Schélach se te pitit pitit Arpachshad, donk li pa t pitit dirèk Arpachshad. Lè w li nan Lik, w ap wè li di Sala. Alò, Sala a se menm mo grèk ki tradui pou Schélach la. Donk se menm moun, se de menm moun nan l ap pale. Nan sans sa, m plis wè gen yon ideyoloji ke moun ki t ap ekri Lik la te anvi pase e ke petèt ke misye te rive nan yon moman li te oblije ajoute yon non, li te oblije ajoute yon moun, jis pou l te ka fè ideyoloji pa l la pase. Paske si w byen gade, w ap wè sa misye t ap eseye fè montre, li t ap eseye montre ke jeneyaloji Jezi soti depi nan Adan e de Jozèf jiska Adan, donk li montre w ke gen 77 jenerasyon pase. E ou konnen Bib la gen yon ti jan yo renmen chif 7 yo, nan yon sans, fò yo fè chif 7 la parèt kanmenm. Yo oblije ajoute yon grenn moun. Sa se jis yon ti parantèz. Si w li nan vèsè 25 lan, w ap wè kote yo li pale de Pelèg, yon nèg ki te rele Pelèg, yo di paske nan tan ke misye t ap viv la, tè a te pataje. Alò gen yon pakèt kretyen ki pran sa pou yo di ke sa se lapanje. Alò lapanje a se yon teyori ki di ke te gen yon moman tout kontinan yo te ratache ansanm e ke ou vin gen fenomèn lapanje a ki vin koz ke kontinan yo vin detache yonn de lòt. Men moun yo sèlman pran ti grenn vèsè sa, epi yo di w men se de sa yo t ap pale nan Bib la. Èske w wè fason moun sa yo, sa vle di yo ka fè nenpòt bagay ki ekri nan Bib la, di nenpòt sa ke yo vle di a? Men si w byen li vèsè sa, w ap wè ke l ap pale de Pelèg, li di w tè a te pataje. E tè a se pa pataje tankou jan moun ap di a non, men l ap pale de pataje tankou sa vle di moun yo te pataje selon lang yo, selon tè ke y ap viv, selon kote yo t ap viv. Non misye menm vle di pataje, li vle di divize. Ou pral wè tou nan lòt vèsyon ke Bib la gen yo, gen vèsyon ki just ekri bagay la nwa si blan ki di w ke dans son temps, nan tan ke misye t ap viv la, tè a te pataje selon leur langue. Yo toujou di ke yon Bib ki la depi lontan, epi ki pa janm chanje, sa gen plis ke 2000 an, donk ki liv ki ka fè sa apre Bib la? Men sa moun nan pa remake, se ke Bib la gen prèske 3000 vèsyon ki disponib. E kisa k fè w panse gen tout vèsyon sa ki disponib? Se paske gon pwoblèm ki mande rezoud, gon bagay ki pa klè. Gen tradiksyon, moun nan te fin tradui bagay la konsa, apre yo vin reyalize ke non, se pa sa moun nan te vle di, yo oblije mete yon lòt vèsyon deyò. Tankou pa egzanp, vèsyon ke n ap li a se Louis Segond. Ou menm pwobableman ou ka gen yon lòt vèsyon. E w ap wè gen nan vèsyon yo ki vrèman diferan de yonn lòt. Tankou gen yon vèsyon ki rele New Living Translations. M pa konnen si gen vèsyon sa a nan Bib fransè yo. Lè w li Jenèz chapit 10 vèsè 25 lan, w ap wè klèman ke li di latè fut partagée selon leur langue. Donk se konsa tè a te pataje. Men moun yo just pran sa, pase Bib la di tè a te pataje, yo gentan di w non, sa se fenomèn de lapanje l ap pale la. E poutan se pa vre! M ta swete w fè plis rechèch sou sa, sou fenomèn lapanje a. Fè plis rechèch sou sa pou w ka vrèman konnen egzakteman kisa sa ye. W ap jwenn tout resous yo sou YouTube oubyen sou Google, bagay sa yo. Ou gen entènèt, itilize entènèt ke w gen pou w kapab gen plis konesans. Sispann pran tout sa yon moun di w epi w pran sa pou verite, jan yo di la. Non, bagay yo pa ka kontinye fèt konsa. Chak lè Bib la di yon bagay, oswa w tande moun yo vini avèk yon esplikasyon, e fè rechèch sou sa. Youn nan bagay pou konprann se ke yon seri de esplikasyon ke y ap ba w, tankou lè yo pran vèsè sa yo di konsa, la, lefèt ke yo ekri tè a te pataje, donk se fenomèn de lapanje yo t ap pale a. Se pa Bondye ki te vini, ki te vin di moun yo sa non. E w ap wè ni sa pa ekri nan Bib la. Donk se teyolojyen yo ki chita epi yo chèche yon esplikasyon, epi yo vini avè l, epi yo kenbe l. Se konsa yo bay esplikasyon yo. Anpil fwa lè w wè pastè ap esplike yon vèsè, li di w men kisa tèl bagay te vle di. Se pa Bondye ki te vini, ki te vin di. Anpil fwa tou se pa nan Bib la li jwenn esplikasyon. Se just teyolojyen yo ki chita. Se yon moun tankou ou menm ki chita ki di bon, kòman nou panse sa ka fèt? An ok, si tèl bagay te fèt, yo chache yon fason yo rezoud li, epi yo vini ansanm avèk li bay ou. Ou menm lè yo vin ak esplikasyon sa yo ba ou, ou sipoze fè rechèch sou yo. Ou sipoze al envestige sa yo di a pou wè èske se sa li ye vre. Vèsè 26, Joktan anjandre Almodad, Chelèf, Atsarmavèt, Jerach, Adoram, Ouzal, Dikla, Obal, Abimaèl, Seba, Ophir, Havila et Jobab. Tous ceux-là furent fils de Joktan. Tout sa yo se te pitit Joktan. Ils habitèrent depuis Mésha du côté de Séphar jusqu'à la montagne de l'Orient. Ce sont là les fils de Sem, selon leurs familles, selon leur langue, selon leur pays, selon leur nation. Telles sont les familles des fils de Noé selon leurs générations, selon leurs nations. Et c'est d'eux que sont sorties les nations qui se sont répandues sur la terre après le déluge. Donk, y ap montre w kote ke nasyon yo te soti apre delij la te fin fèt. Jan ke nou di w sa deja, donk mwen menm pèsonèlman, m pa gen pwoblèm avèk yon moun ki li Bib la. Men lè w ap li Bib la, fò w konnen sa w ap li a. Pwoblèm mwen, se lè moun ap di, o, Bib la se yon liv ki enspire de Dye e ke se pawòl Bondye. Men mwen menm, lè m li liv la, m pa wè bagay konsa. M pa wè ke se pawòl Bondye. M just wè se yon seri de èv literè ki te ekri nan yon tan byen detèmine pou yon sivilizasyon byen detèmine e ke moun sa yo vin pa la ankò, yo pase e ke nou still gen èv sa yo ki rete. Donk yon moun ou ka toujou li Bib la epi ou pran kèk ti konsèy ki nan Bib la, men afè de di moun ke se pawòl Bondye, sa se pa vre. E ou menm ou ka dekouvri sa ou menm si ou kòmanse vrèman envestige Bib la. Lè ke nou di w yon bagay, ou pa oblije kwè nan sa ke nou di w la. Sa ke mwen menm m vle enstige nan ou menm se pou w kapab gen swaf, pou w kapab konnen yon seri de bagay. Pou w kapab reyanime kiryozite ke ou gen lakay ou. Kiryozite sa ke nou te fèt avè l, epi nou vin pèdi lè n ap granmoun ak yon pakèt vye istwa ke yo vin mete nan tèt nou e ke nou kwè nan yo. Sitou sosyete ayisyèn nan li menm, se yon sosyete ki kwè nan yon pakèt mit e ke m panse ke li moman pou ke nou kapab ekspoze mit sa yo, pou ke nou kapab konnen sa ke n ap fè yo, pou nou sispann fè yon seri de bagay san konprann. Pa bliye pou w kapab abone ak chanèl la, like videyo a, pataje videyo a, epi kite yon kòmantè pou nou. Epi pa janm bliye sa, kesyone tout bagay. Peace!